Resèt pou moun ki fèt nan mwa me sa e pou lòt mwa yo tou, tout lòt mwa k ap vini e mwa ki gentan pase yo depi se dat anivèsè w, w ap bezwen videyo sa, kenbe videyo sa nan galeri telefòn ou. Ayibobo Vodou, Savaloure kòman nou ye? Non pa mwen se Mètrès Bitasyon, mwen sou bakòp mwen. Abòne ansanm avèk li pou w ka toujou jwenn live mwen yo. Y ap enpòtan pou ou paske mwen fè yon travay ke m pa bezwen tann se moun k ap di m li bèl. Mwen menm mwen wè l bèl, mwen konnen l bèl e espri yo kontan travay m ap fè a. Kite yon kòmantè nan espas anba, kite yon like, voye l bay 10 moun paske gen anpil moun ki pèdi lòt paj mwen an nan moman ki pa wè m live men yo pa konn si m live sou bakòp sa. Pandan 2 semèn paj mwen an bloke a. Ok, resèt mwen pral ba ou menm ki fèt nan mwa me sa, lòt mwa jen, mwa jiyè, tout lòt mwa k ap vini yo, kenbe l, s on bon resèt li ye. Eseye fè l epi w a vin ban m repons. Tout moun ki pral gade videyo sa k ap fete mwa me sa, apre mwa me, apre mwa me, apre mwa me, kite yon kòmantè la epi lè w fin fè li epi w pral di lòt mwa se fèt mwen, mwen p ap fè tèl bagay, m ap fè resèt sa mètrès di an pou m wè kòman lavi m ap pral mache. Ok, brèf ann ale. Lè jou anivèsè ou rive se yon jou ki espesyal nan lavi w. S on jou w ap gen plis tan. S on jou tou menm moun lakay ou ap ba w respè. S on jou menm si moun lakay ou ta anvi joure w, yo dwe w respè a. Y ap di a jodi a se fèt li. Menm si mari w, madanm ou konn ap fè w fache l ap di jodi a se fèt madanm mwen, vle ou pa, menm si m ap bat li demen si Dye vle jodi a m ap fè l kado kè kontan. Ok. W ap bezwen pou pale avèk anj gadyen w. Paske jou fèt ou, anj gadyen w li disponib pou ou. Lwa ki mache avè w, lwa mèt tèt ou, li mache ansanm avèk ou, l ap disponib pou ou. Paske jou fèt ou se yon jou sipriz li ye, se jou w te vin sou tè sa. Kisa w pral fè ou menm ki te konn al nan fèt, fè fèt envite pil zanmi nan plaj e nan bal fon ti mete sa yo de kote se sa yo ki koz lavi w pa ka avanse tout sa w ap fè tout sa w ap fè jou fèt ou e pa jou pou w pral pran move enèji se jou pou w resevwa bon enèji lakay ou ok si w fèt tankou de jodi a jodi a 16 wi jodi a 16 me si w fèt 17 me ou kapab toujou ranvwaye yon fèt pou 20 me. Epi ou menm jou ou te fèt la ou pa fonksyone avèk pèseswa moun. Men resèt la, w ap achte yon gato, w ap bay fè yon gato pou ou, l ap pi bon lè w bay fè l, e w ap bezwen yon chanpay. Pa fete fèt ou, lè w ap fete, w ap bezwen alkòl, ou pa bezwen alkòl. W ap bezwen chanpay epi yon gato avèk yon bèl bouke flè. W ap bezwen yon balèn blan pou chita sou yon tab k ap ranje byen bèl. Koulè prefere w, mwen pa konn ki koulè w ap renmen, koulè ki nan ide w la. Epi w ap chita, w ap limen balèn ou sou demann ou, men fòk balèn nan chaje, w ap limen balèn ou, epi w ap mete balèn nan sou tab la, gato ap sou tab la, flè ap sou tab la, chanpay la ap sou tab la. Ou pwal selebwe avèk anj gadyen w, y ap kontan. E se jou tou nan balèn sa w ap mande, w ap pwofite pou mande sa ke w anvi reyalize pandan w ap viv. Tande byen wi, pou mande sa ke w anvi reyalize w ap viv. Pa egzanp, nenpòt sa, m pa bezwen chwazi pou ou, paske w ap konn kisa w bezwen. Epi nan balèn sa k ap limen an, W ap envite yo, w ap di, M ap fete avè nou, n ap manje avè m la, mwen konnen nou chita avè m, n ap manje ansanm avè m, n ap bwè ansanm avè m. Mwen esplike yo nou pwoblèm mwen, mwen esplike anj gadyen m pwoblèm mwen, mwen konnen pwoblèm mwen ap rezoud. Epi ou depoze gato a, gato sa w pral gen pou koupe gato a nan mitan, epi ou kòmanse manje nan gato sa. Ok, epi chanpay ou, ou kapab debouche chanpay ou, w ap bwè chanpay la tou. Epi sa w tande an, w ap fin fè, w ap fin fè resèt sa konsa, w ap fin fè demand lan sou tab la. Lè ou santi dòmi vle pran w, ou fin manje, ou pa nan telefòn avèk moun, epi kounya w ap al kouche. Sa ka rive w fè yon bèl revelasyon, sa ka rive w wè men kisa w pral reyalize, mesaj ou a ka rive rapid konsa tou ou ka al dòmi ou pa wè okenn anyen men ou te fete anpè, ou pa t al nan lari, ou t al pran move enèji nan men moun, ou pa t al nan fè sèks, ou t al pran move enèji nan men moun. Mwen menm mwen fè sa, se sa fè m ka di w fè l, mwen fè lòt pitit mwen fè l, so sa vle di se yon bon resèt li ye. Evite lè fèt ou pou w se pòdi. pou se nan bal, pou se nan rara w ap al danse. Jou fèt ou se yon jou espesyal, ou sipoze respekte jou sa. Jou w te fèt se yon jou de sakrifis, yon jou de repo, yon jou pou ta p ap limine pou bitasyon w, yon jou pou limine pou bitasyon w ki kanpe ansanm avèk ou pandan w gen 30 an, pandan w gen 40 an, pandan w gen 20 an, w ap viv san ke ou pa gen okenn pwoblèm. Ou ka malere, men ou pa pòv e ou pa gen okenn maladi doktè di w ap bay san tout jounen. Si w renmen travay mwen an, pa bliye sa se bakòp mwen, abòne timoun. Nenpòt moun ki pral pran resèt sa, se abòne. E mande m yon bagay ou vle pou m pale de li nan espas anba kòmantè a. Silvouplè.